jounalis jwe yon wòl fondamantal nan istwa peyi sa a e nan avènman demokrasi a. Bagay la pa t toujou konsa. Moun ki pi gran yo kapab eksplike nou. Jounalis yo te fè objè de menas pandan diktati la. Bagay la pa t fasil. Men se yo menm ki te motè konba kont diktati la. Lè sa a, se te baboukèt avèk bayonèt. Sa vle di, moun pa t kapab pale. E libète dekspresyon, li te bafwe nan tout fòm. Sou fòm ekri, sou fòm teyatral, sou fòm mizik, moun yo te konn ap itilize de parabòl pou yo te pale. Gon anekdòt, yon ansyen premye minis, Evans Paul, ki t ap jwe teyat, te gon teyat li ta pral prezante sou pwoblèm peyi a, pwoblèm sosyete a. E tonton makout yo voye di li ke teyat sa a, li p ap kapab fè prezantasyon sa a. Li pa t rekile, yo òganize aktivite a, men jou aktivite a, tout atis yo, yo monte sou sèn nan, yo salye piblik la, yo fè 5 minit de silans pou yo repati. Sa vle di te gon pwoblèm. Jounalis yo menm bò kote pa yo, yo kontinye batay la. Yo arete yo, yo mete yo nan prizon, yo tòtire yo. N ap sonje Liliane Pierre Paul, gen yon pakèt lòt moun ki viktim, ki senbòl viktim diktati la, ki toujou kontinye goumen pou libète dekspresyon. Gen anpil nan yo ki tonbe pou lit la te kapab kontinye. An 1986, baboukèt la tonbe. E lè baboukèt la tonbe, nou vin konprann ke bayonèt yo, yo pa t pi entèlijan pase sa. 1987, nou pral adopte konstitisyon, premyè konstitisyon demokratik nou, e nan konstitisyon sa a, gen yon plas espesyal ki te rezève pou jounalis yo. Paske se yo menm ki te motè konba a, se yo menm ki te viktim plis. Plas sa a se atik 28.1 e 28.2 nan konstitisyon an ke m ap li pou nou. Le journaliste exerce librement sa profession dans le cadre de la loi. Cet exercice ne peut être soumis à aucune autorisation ni censure, sauf en cas de guerre. Atik 28.2 a, li di, le journaliste ne peut être forcé de révéler ses sources. Il a toutefois pour devoir d'en vérifier l'authenticité et l'exactitude des informations. Batay la pa kanpe la. Apre 1986, batay jounalis yo kontinye. Nou gen anpil lòt viktim. Nou gen Jean Dominique, nou gen Briol Lindor. Jounalis kontinye tonbe. E jounalis sa yo tonbe san jistis. Mwen byen kontan lè youn nan sivivan yo, Regala, li di ke nou bezwen jistis, jounalis yo bezwen jistis, e li endekse pou nou. Mwen apresye sa. E mwen ap travay sou sa. Men jodi a, gen yon nouvo danje pou libète dekspresyon, pou libète laprès. Danje sa a, yo rele li ensekirite. E lè w di ensekirite, se antipòd sekirite. Sekirite se yon dwa li ye, mezanmi. Se yon dwa fondamantal. Tout moun gen dwa a sekirite e a sirte pèsòn li. Sekirite a pa sèlman yon dwa, li se yon matris. Li se yon matris ki regwoupe tout dwa yo, ki pèmèt ou egzèse lòt dwa yo. Pa egzanp, si w pa gen sekirite, ou pa ka egzèse libète dekspresyon. Si pa gen sekirite, ou pa ka egzèse libète de reyinyon, libète dasosyasyon, libète pou ale, pou vini, mache, sikile, libelibè. Donk, sekirite a, se yon matris ki fondamantal, ki regwoupe tout dwa yo pandan ke li menm, li se yon premye dwa. E gen anpil fòm pou moun eksprime. Anfèt, libète dekspresyon an li menm an swa, li gen anpil fòm. Jodi a, gouvènman an, deklanche yon pwosesis ki pou mennen vè yon refòm konstitisyonèl. Anndan yon refòm konstitisyonèl, gen plizyè fòm dapwobasyon. Youn nan fòm yo se referandòm. Yon konstitisyon li gen de blòk ladan l. Premyè pati a, se tout sa ki defini règ jwèt demokratik la. Dezyèm pati a, se tout sa ki gouvène yon sosyete. Lè w al nan referandòm, w al chwazi se wi oubyen non, se yon fòm de libète dekspresyon. Se libète sa a ke w al eksprime. De mèm, lè w al nan konstitisyon, lè w ale nan eleksyon, w al eksprime volonte w, w al eksprime w, ou fè yon chwa. Ou vote yon pwogram, ou kwè ladan li, ou eli moun, e s on fòm d'exercice de la liberté d'expression li ye. E nan demach sa yo, jounalis yo toujou la, yo konstan, yo gen yon wòl fondamantal. Kouman n ap fè konnen si eleksyon ap pase mal, si se pa yon jounalis? Kouman n ap fè konnen lè gen arestasyon abitrè, si se pa yon jounalis? Nou konprann ke nan kesyon sa a, gen 4 jenerasyon nan medya. Premyè jenerasyon an, se jenerasyon laprès ekrit la. Se te premye medya ke nou te konnen. Si w ap fè istwa, si w pral fè rechèch, ou pral pran atik Nouvelliste yo, ou pral pran jounal, premye jounal ke nou te genyen yo, se la pou konprann yon seri de bagay. Dezyèm jenerasyon an, se radyo. E pandan diktati, gen radyo moun te konn ap tande se anba kabann pou te ale pou tande. Twazyèm jenerasyon an, se televizyon. Men jodi a nou gen yon katriyèm jenerasyon lè medya sosyo. Bagay sa a, se yon revolisyon ke li ye nan la kominikasyon, nan pwofesyon jounalis lan. Mesaj yo vini nan yon ti moman. Nan minit kote evènman ap pase a, mesaj yo rive. E medya sosyo yo, yo ap monte an pwisans, yo se avni ekspresyon, yo se avni pwofesyon jounalis la menm. M toujou pran tan pou m konpare travay moun sa yo avèk travay dwa de lòm ke mwen menm m ap fè depi 25 an. M twouve ke nou gen de karakteristik ki komin. Yon defansè dwa de lòm, m ap pale sou rega Marie-Hélène Gilles ki la a, se yon moun k ap denonse. Yon aktivis dwa imen, l ap denonse. Gen youn nan predesesè mwen yo nan mikwo sa a ki sot di ke jounalis yo, yo se vwa moun ki san vwa. Jisteman, yon gran defansè dwa imen yo rele René Cassin ki di ke defansè dwa imen an, youn nan wòl li se pou l fè bwi. Sa vle di sa li wè a, se pou l pote l nan zòrèy otorite yo. Sa vle di ke li se bouch viktim yo nan zòrèy otorite yo. Avan, te gen yon mas moun ki t ap mouri nan silans. Jodi a, ou gen defansè dwa imen yo, ou gen jounalis yo k ap fè menm travay la. Yo pote enfòmasyon an nan zòrèy otorite yo, men lè yo pote l, se pou otorite yo pran aksyon. Gen moun ki pa wè yo byen. Men travay y ap fè a, se yon travay ki fondamantal, se yon travay ki enpòtan nan pwogrè yon sosyete. Sa vle di ke jounalis, defansè dwa imen, yo gen menm wòl, mwen menm, mwen ba yo menm plas. Men youn nan bagay pou nou konprann tou, jounalis la, pandan ke l ap pran de risk chak jou, l ap chache enfòmasyon pou eklere sosyete a, sitou jounalis e rezo sosyo, m twouve yo pran plis risk jodi a. Otrefwa, ou te tann jounal 7 è pou konn sa k te pase, paske se nan radyo pou te tande l oubyen nan televizyon. Jodi a, se a lenstan menm ke nou genyen. Fò nou konprann tou ke manyetofòn ki nan men yo a, telefòn ki nan men yo a, yo se de pè de fami, de jèn ki gen avni, se yon pwofesyon ke li ye, y ap chèche lavi tou. Sa a, mezanmi, li fondamantal. E se nan sans sa a nou menm, lòske le 24 desanm dènye, ensidan an pwodui, nou aprann ensidan an, e 2 jou aprè, Premye minis lan avèk Prezidan Leslie Voltaire, yo dezinye m kòm minis sante piblik avi. Le jou menm, mwen deside mete yon komisyon sou plas pou adrese kesyon viktim yo. E nan komisyon sa a, te gen jounalis ki reprezante medya an liy yo, te gen jounalis senyò, te gen avoka, te gen reprezantan OPC, Ofis Pwoteksyon Sitwayen. Komisyon an te kòmanse travay rapid e san relach. Yo te kategorize viktim yo an 4 gwoup. Genyen ki desede, genyen ki blese grav, genyen ki blese mwen grav, genyen ki blese leje. Men gon kategori m pa pale de li, tout moun ki te nan espas la, menm si yo pa blese, yo viktim sikolojikman, e se poutèt sa m ap salye ankò inisyativ UNESCO, inisyativ APSI pou ba yo yon akonpayman. Nou menm bò kote pa nou, nou te pran responsablite nou. Tout sa ki blese, tout sa ki desede yo, nou bay fanmi yo yon konpansasyon diy. Nou pran responsabilite pou fè antèman yo. Sa ki blese grav yo, nou gen 3 ki te blese grav. E m ap di 4, paske gen youn ki pa jounalis, se yon polisye. Nou te pran desizyon pou nou te voye yo Kiba. Men nou pa t voye yo Kiba konsa. Nou peye bil lopital ke yo te ye a, sa ki te nan lopital prive. Fini n fini, nou ba yo yon konpansasyon rezonab. Sa vle di yon kichòy pou yo kapab viv, pou yo kapab kenbe pandan yon sèten tan, paske lè yo fin pran swen, yo p ap kapab retounen al travay imedyatman. E konpansasyon sa a, lè n t ap kalkile l sou nonb de mwa, nou te kalkile l an fonksyon de salè yon kad Leta. Donk, istwa Kiba a, se te yon bagay ki pa t fèt san difikilte epouvantab. Nou pran moun sa yo, nou frete yon avyon, se yon vòl charter. Sa vle di ke se yon vòl prive, se ou peye avyon an pou avyon an vini. Lè avyon an vini Okap, 3 jounalis yo, nou te sipoze pran yo nan elikoptè Leta a. Te gen yon pwoblèm jou sa a avèk elikoptè Leta a ki pa t ka vole. Nou deside pran yon elikoptè prive. Men dan lantretan, lè avyon an te rive pou l ale, yo te di l prale, yo menm kontra yo fini. Se nou k pa kontan. Nou peye yon penalite pou yo dòmi. Nou pran yon elikoptè prive, nou pote jounalis yo. Jounalis yo rive, nou si ke yo dòmi Okap avèk avyon an. E lelandemen, lelandemen, polisye an pa t kapab ale paske siveyè li a pa t kapab antre nan ti elikoptè prive a. Nou fè elikoptè Leta a pran siveyè la. Moun sa yo antre Kiba. Lè yo antre Kiba, yo te dispatche yo nan sèvis ki koresponn a bezwen sante yo. Yo ba yo swen. M te depeche yon moun pou akonpaye yo. E moun sa yo retounen Ayiti yè, paske misyon an fini. Nou genyen Justin Jocelyn, li menm, li te gentan opere isit. Machwa enferyè li, se ladann li gen pwoblèm plis. Li pa kapab mache, se likid sèlman li kapab mete nan bouch li. Y ap oblije opere li ankò nan 6 mwa. Men, dan lantretan, yo fè anpil terapi avèk li. Li kòmanse kapab pale, li kòmanse kapab atikile sèten mo e li kòmanse kapab mache machwa a. Nou genyen Deronvil Florise ki te pran bal nan hanch. Se li menm ki se dènye moun ki opere. Li p ap pran tan pou l kapab tounen. Nou genyen Miracle Venondy ki te pran bal nan tèt. Li se premye moun ke yo te opere pou yo ekstrè bal la. Jodi a, tout moun sa yo, yo hors danger. Sepandan, gerizon an l ap long. Y ap twomatize pandan lontan e yo gen dwa menm twomatize pandan tout vi yo. Kòm yo se jounalis, jounalis la se tankou yon spòtif. Yo pral lite kont sa. Y ap jwenn akonpayman, e byen kontan inisyativ UNESCO a pou yo soti nan stati viktim yo, pou yo retwouve dignite yo avèk pèsonalite yo. E tout sa, nou fè sa paske, premyèman, Leta gen responsabilite li pou l pran. Dezyèmman, nou mete l'être humain, la personne humaine, au centre de tout sa n ap fè, men padesi tou, nou ap defann yon prensip ki. la liberté d'expression. Se yon fason pou nou di, nou du côté des journalistes, nou du côté de la presse, nou du côté de la liberté d'expression. E se yon kredo, n ap batay pou li, paske nou kwè dans une Haïti de justice et de liberté. Mèsi.